Alo, Pastè Amel. Wi, alo, Pastè Amel. Pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Pastè Amel, yon pawòl m te vle di w. Ou te mèt pale. Wi. Wi, ou gentan konn ki moun, ou gentan konn ki moun. E patnè dyòl sandan, wi. Patnè dyòl sandan. Wi. Non, afò, sa w tande bri a. Ou konnen, w ap pot vye kras nan vye dan. Anmwey! Anmwey! Ou konn vye dan an, li prèske fin pèdi. M pa vle rès la fin pèdi. M pwoteje l. Woy! Wi, yon pawòl m gen pou m di w. Wi. Ou konnen n te sot nan kay n te ye a? Poukisa? Wi. Wi, ou konnen n sot nan kay n te ye a. M vire nan yon lòt kay. Jan w tande a, m vire nan yon lòt kay. Wi. Wi. Ou konnen nan kay m vire a, m pa p jwenn, m pa jwenn fanm pou m pale non. Wi. Wi. Sa vle, ou konnen e pastè m ye, m di fè m di w sa, paske e lakay ou m mache legliz. Fè m di w sa. Wi. Li sanble zafè tifi, ti pitit fi nwa w la, ou te vyole a, li sanble se avè l m ap fè w renmen. Wi, li sanble se avè l m ap fè w renmen. Vye tifi ou te vyole a. Gyèt manman w! Retounen nan kòb ou tande. Gyèt manman w! E pa bagay pou fache pastè Amel, e pa bagay pou gentan antre nan langèt manman m pastè Amel. Sa e pa yon gwo pawòl, e pa yon move pawòl li ye. Wi. Wouyy.